Hola! Bonswa, kòman nou ye? Se mwen menm, Janique, ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, nou pral fè yon ti pale. Sitou nan kominote pa nou an, Ayiti. Gen anpil moun ki pa janm kwè fòk te toujou gen divèsite a. Kisa l ye? Nou tout pa t ka menm bagay, nou tout pa t ka renmen menm bagay, nou tout pa t ka genyen menm stil, menm fòm kò, nou tout pa t ka renmen menm rad, nou tout pa t ka menm otè, menm koulè. Non, fòk te toujou genyen divèsite a. Gen moun ki toujou ap kritike moun paske fòm moun nan konn pla oubyen li de grand tay oubyen li gen petit tay. Men sa pa, sa m pa wè rezon pou moun te pote kritik sou sa. M ap fè yon ti eklèsi nou tou piti. Alò nou konnen sa deja wi. Men fòk nou gon ti rapèl de tanzantan. Imajine w yon moun ki gen figi l long. Figi l, wi figi l long, li pa gen figi won. Epi moun nan toujou ap oblije ba l vye non, ap fawouche l. Gen moun, y ap, gen moun, eskize m lekspresyon, gen moun ki toujou ap di moun nan djòl long. M fon ti ri, se vre wi. Pou ki rezon pou w ap di moun nan sa? Li pa bon. Ou gen dwa ap di moun nan, bon mwen menm figi m won. Mwen menm se yon figi won m genyen. Gen moun ki konn rele m machwè won. Ki rele m figi ze. Men sa pa deranje m. Sa pa retire anyen nan mwen. Paske m gade m nan miwa, m gade m byen, m konn kò m. E m renmen kò m anpil, m tèlman renmen tèt mwen. M renmen kò m, m renmen tout sa Bondye ban mwen. M pa gen anyen m ap fòse. Jodi a mwen menm m ap di nou, bay tèt nou valè. Pa okipe moun k ap di nou, kèlkeswa w te gon figi long, moun ap di w figi long. Ou konnen sa deja w gon figi long. Sa p ap retire anyen sou ou, pa kite sa rive sou ou. Moun ap di w konsa djòl long, pa okipe l. Eskize si m di mo a konsa. Bon, kòm nou konnen se kreyòl n ap pale, moun ap di w figi won, figi ze, pa okipe li. Bondye ki ba w figi w, viv avèk li. Sa pou w fè pou li. Paske m t Ayiti 2019 la, m tande yon ti patnè figi l long. Ou konnen, moun yo ba yo non yo rele l ti bwa djòl. Bon mezanmi, kote nou jwenn vye non sa yo? Mwen m pa konn kot moun yo jwenn vye non sa yo non. Yon jèn gason wi yo rele ti bwa djòl. M ri lè m tande non an. M ap gade ki moun ki ti bwa djòl la. Mwen m chita m ap gade moun nan k ap vini. Lè m gade m wè patnè a poutèt figi l ki long. Poukisa? Nou chak gen fòm kò nou diferan. Ou pa dwe ap rele moun nan ti bwa djòl. Jiska mentnan, Ayisyen kontinye bay moun vye non. Si moun nan gon andikap, y ap rele l kokobe. Mezanmi! Sa pa bon. Li pa bon. Si moun nan kout, yo rele l boutèy malta. Ti boutèy malta, ti won, ti boul, yo bay tout non. Si moun nan wo, si de grand tay, li wo, yo rele l konsa, o, bra pi. Wi, si moun nan wo, yo rele l gòl minwi, gòl pi wo. Si pye moun nan fen, yo rele l bra pye sèch, grann brijit. On pakèt vye non. Mezanmi, m ta swete moun ki gade m yo, moun ki wè videyo m yo, pataje l pou moun yo sispann, pou moun yo sispann trete moun parèy yo konsa. Nou tout pa bezwen menm bagay, nou tout pa bezwen menm koulè, nou tout pa bezwen renmen menm bagay. Nou tout pa dwe sanble, nou tout pa ka sanble menm bagay, fòk gen divèsite a, se menm jan tout lòt nasyon yo, yo chak gen koulè pa yo, yo chak gen stil pa yo, koutim pa yo, se de menm pou nou menm. Nou pa bezwen youn ap fawouche lòt konsa. Nou tout pa bezwen menm bagay. Si mwen menm Bondye ban m yon gwo dach, men si yon fi li menm se yon fi mens li ye, si l pa gen gwo dach menm jan avè m, si l pa gen figi won menm jan avè m, si figi l long, si se yon moun kò mens li ye, fò nou asepte moun nan, asepte l jan l ye a. Nou pa bezwen ap fawouche l, bay vye non, ap nwi l. Sa, li egziste toupatou, lekòl, legliz, toupatou. Bon, gen moun ki, gen timoun ki konn menm kite lekòl tèlman lòt timoun fawouche yo. Gen granmoun ki konn menm kite legliz, mezanmi. Fò nou sispann bagay sa yo. Fò nou chanje konpòtman nou. Fò nou renmen moun nan jan l ye a. Asepte l, viv avèk li. Bon mwen menm kiyès k ap fè m chanje kò m? Pa gon moun k ap fè m chanje kò m. Ou menm jèn fi, pa okipe yon gason ki ou ansanm avè l, ou marye avè l, w ap viv avèk li. Se lè sa l ap vin di w konsa, o wi, ou pa gen bèl sen, o ou pa gen bèl vant, o ou pa gen bèl dèyè. Non, pa chanje kò pou li. Si l pa asepte w konsa, bon mwen menm si m ta gen yon mari k ap fè m sa, m ap tou fè manifestasyon dèyè l paske m p ap ka fè otreman pou ou. M p ap ka chanje kò m pou ou. Non, se ou menm pou te gade byen, se pou sa gen tout stil, gen, se pou sa divèsite a li egziste, se pou te gade byen. Si w te bezwen yon fi tete l kanpe nan syèl, yon fi vant li te plat, ou ta pral nan yon mezon kote ki gen mannken, kote ou t ap chwazi yon mannken pou w rete. Pa bay tèt ou pwoblèm pou yon moun, si ou ta kout k ap di w kout, si w wo k ap di w wo, si dèyè w piti k ap di w dèyè w piti, si anba w laj k ap di, ah dèyè w twò gwo, dèyè w twò laj, m pa renmen fòm vant ou, m pa renmen. Men se ou k viv nan tèt ou, renmen tèt ou. Pa okipe pèsòn moun k ap di w sa, k ap fè w gen degoutans pou tèt ou, non. Lè moun nan di w sa, demontre l ou renmen tèt ou, ou renmen tèt ou twòp. Si l pa renmen w konsa ke li menm, li chèche sa l renmen an, men ou pa ka fè anyen pou li. Mwen ta swete, bagay sa yo, se yon sòt de diskriminasyon yo ye nan sosyete a, li pa bon pou sosyete nou an. M ta swete nou pran konsyans, nou chanje de tout bagay sa yo, nou pa detri, nou detri yon moun lè l konsa, nou detri l. Moun nan konn ap viv men li santi li p ap viv, li santi l pa moun men poutan li moun, li egziste, l ap viv. Poutan li enpòtan, nou bezwen l nan sosyete a. Men nou pa dwe mete moun deyò konsa. Pa rejte moun konsa. Tout moun gen itilite yo, tout moun gen valè yo, tout moun gon bagay yo ka fè. Nou tout pa ka menm bagay. Kòman pou nou tout te menm wotè? Nou tout te menm koulè? Nou tout te gen menm stil? Nou tout, non, mezanmi mwen mond lan pa t ap bèl. Li pa t ap bèl. M espere ke nou konprann, nou renmen ti videyo a, like, pataje, abòne. Kite yon ti kòmantè pou mwen. M ap prepare bèl, bèl, bèl videyo pou m pote pou nou toujou. Fò m di nou mwen menm chanèl mwen an pa limite, m p ap pale bagay vay ke vay, men tout sa ki enpòtan pou m pale, m ap pale l. Bizou, m renmen nou anpil. Tchaw, tchaw, tchaw.